E pou konn sa yo fè non. Vodou son bagay ki tèlman bèl, premye bagay yo fè nou, yo fè nou wont li. Ebyen lè w tande, bon ann pran pa egzanp, ou genyen on moun ki annafè avèk ou. Ou deja konnen moun sa son moun ou bezwen. Premye bagay pou fè, w ap pran yon goblè dlo, ou salwe 4 fasad avèk goblè dlo a. Epi, ou lave bò goch ou, pye goch ou, men dwat ou, oubyen men dwat ou, pye goch ou. Epi ou wouze devan kay la ke w konnen moun sa k ap vin wè w la avèk dlo sa. A pou mouche lento pa mennen l ba ou? Gad on koze! Hein? Mezanmi, men l ap fè sa wi, gad on koze!